Yon zanmi an pa oblije nan yon zanmi sèks non cheri. Non, non, non. Li gen yon moun ki ap rele w nan telefòn, m pale avè w, pafwa lè mari w pa ba w atansyon, ou poko konn wè kote w mete yon rad sou ou, gade rad la fè w byen, w achte rad la, gade rad la chita sou ou. Ou depanse lajan w achte rad la, w ap sòti mari w pa menm gade w, pou l ta menm di w, sa ki sou ou a bon wi. Menm sa l pa ka ouvri bouch li pou l di w, epi kon fè sa w vle de rad pou lòt gason ap di, wouch my God, gad jan fanm sexy, wouch cheri rad ou a fè w byen, ou fè, ou anfòm, ou pa ou pa chanje. Jessica. An, sa vle di se yon move bagay m ap di w la la? Non, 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 Oh, m ap ba w verite a. Nou menm fanm ayisyèn tan rayi verite. Lè moun ap ban n verite, n pa janm renmen pran l. Anben, rete, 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 strese tèt ou anndan kay la la. Mwen menm, gen de lè w ap rele m jere, ou p ap janm wè paske mwen m p ap ba w manti. Gen de jou m ap anba vant nèg mwen, ò gen de jou pitit sa ap bwase bil mwen, m p ap sou pikòp. Kòk! M p ap sou pikòp, m p ap sou M p ap sou leta. Ou pa wè, bay sa m pran ale, mari m ap sòti mennen m nan restoran. Oh, lè a. Lè w kanpe. Bon, m te dwe ale la deja petèt. Ok, lè m kanpe, an menm tan. Atann, tann m al nan restoran petèt maten. M te di l men sa mwen vle manje, l te di m ok. Ap sòti. Pase dèyè do Matis.